Anvan m kòmanse, se yon plezi pou mwen, pou m mande nou kòman nou ye, èske nou anfòm? So mwen konnen avèk Jezi mwen anfòm e ke mwen konnen ke nou anfòm tou. So anvan m kòmanse, m ap di mèsi anpil avèk ou menm ki like, ki abòne avèk chanèl la deja. Mèsi anpil, mwen vrèman apresye sa. So ban m fè yon ti kè pou nou. Mwen pou videyo jodi an, se yon tag ke m te resevwa pa Anise Hilaire. So si w pako abòne avèk Anise Hilaire, so mwen swete pou te ka fè sa, w ap renmen chanèl li an. So de kisa tag la pale? Tag la pale de diferans ki gen ant lekòl Ayiti avèk lekòl Amerika. So kote m ap viv lan. Nan tag sa, m ap tag 3 moun ladan. So ou ka fè videyo sa, ke ou menm ki vle, ou menm youtubè, ti youtubè, kèlkeswa youtubè ou ye a, ou ka fè videyo sa tou si ou vle. So, ann kòmanse. So, tag la di ke diferans ki gen ant lekòl Ayiti avèk lekòl Amerika. So, nou konnen se de bagay diferan, paske yo pa nan menm peyi, yo pa fonksyone menm jan. Wi guys, so ann kòmanse. So, sa ke premye bagay ki gen ant diferans lekòl Ayiti ant lekòl Amerika, premye bagay la se lekòl Ayiti, fòk ou mete inifòm sou ou. Ou pa ka al lekòl jan w wè m ye la, ou pa ka al lekòl konsa Ayiti, fòk ou mete inifòm sou ou. So, si y ap fè jounen koulè, ok, ou ka ale konsa, men lekòl kote m te ye a, lekòl Ayiti egzakteman konsa l ye, so ou pa ka ale an koulè. So ou ta ale an koulè, y ap voye w tounen lakay. Lekòl isit, lè w lekòl nan ti klas piti yo, so w ap mete inifòm, men lè w antre lekòl primè, bagay sa yo, so w ap mete rad sou ou, kèlkeswa rad ou vle a, ou ka ale avèk sa chak jou. So si w vle ale avè l, ou ka ale avè l, so sa pa gen pwoblèm. So ou ka al lekòl an koulè. So lekòl Ayiti pa konsa, so se de bagay diferan, paske yo pa menm peyi, so tout gen koutim pa yo. So dezyèm bagay ankò, lekòl Ayiti, fòk ou mete boul gogo pou penyen avèk ne. So, lekòl kote m te ye a, m panse lekòl Ayiti an jeneral, so si w pa gen boul gogo, ou pa ka penyen konsa jan m ye a, yon perik ki nan tèt mwen la, m t achte l sou Wish, so li pa chè guys, m t achte perik sa m kwè 13 dola, lè m mete l nan tèt mwen, kòm se yon perik natirèl li ye, tout moun toujou ap felisite m. M gen perik sa lontan, m toujou, m lè konsa m lave l, epi tou m rekoupe ladan l, se yon bon ti perik li ye. So m swete w al achte perik sa, li sou Wish m t achte l. So, wi guys, so ou ka penyen konsa, lekòl isit ou ka penyen konsa w al lekòl la, so se pa pwoblèm, ou ka penyen jan w vle, w abiye jan w vle. Lekòl isit yo ba w yon mezi pou te ka mete rad la. Gen timoun nan, yo mete ti kout pantalon, non, fòk depi men w touche pantalon an, so li pa gen pwoblèm. Menm si pantalon an te kout, depi men w touche l, so ou ka mete l. Gen de medam konn wè nan lari a, ti kout bagay w ap mete, ou prèske wè bouda yo deyò. So, lekòl Ayiti li pa konsa, se de bagay diferan. So, apre sa, lekòl isit ou ka penyen jan ou vle, konsa la, ou ka penyen jan ou vle, mete kèlkeswa bagay nan tèt ou, ka penyen konsa. So, lekòl Ayiti li pa konsa. So, m sonje lontan, te gon ti dam, yon jèn ti dam, m sonje lontan, yon jèn ti dam, so, l al lekòl, l abiye, li mete alonj nan tèt li, alonj byen bèl bagay sa yo. Lè l rive lekòl la, yo voye l tounen lakay li. So, nan demen maten, nan demen maten, li vini avèk cheve natirèl li, li mete boul gogo, li mete ne nan tèt li. So, kèlkeswa klas ou te ye a, so fòk ou mete boul gogo, fòk ou mete ne. So, apre sa, lekòl Ayiti ankò, so lekòl kote m te ye a, fòk se soulye pou mete nan pye w, so ou pa ka al lekòl kenpòt jan, so y ap voye w tounen lakay ou. So, lekòl isit li pa konsa, lekòl isit ou ka al lekòl kèlkeswa jan w ye a, kit ou te sal ou vle al lekòl konsa, so pa gen moun nan yon sans k ap di w konsa tounen lakay ou. So, lekòl isit pa konsa. So, premye moun m ap tag ladan l se Dadash. So, m ap tag Dadash. So, ma chérie, mwen swete pou te ka ale gade videyo sa. Wi, mezanmi, so lekòl Ayiti avèk lekòl Amerika, nou konnen m di nou sa deja, se bagay ki diferan paske yo pa fonksyone menm jan, tout bagay diferan. Lekòl Ayiti, lè yo bay leson, yo bay devwa, fòk ou fè devwa, fòk ou resite leson an. Fòk ou resite leson an. Men lekòl isit, so pa gen sa. Lekòl isit, ou deside fè devwa, ou pa deside fè l, men ou p ap pase klas la. Ou p ap pase klas la. So lekòl Ayiti, so si w pa fè l, lekòl Ayiti, si w pa fè devwa, ou pa konn leson, so y ap bat ou. w ap pran baton. W ap pran baton nan ti po dèyè w, so l ap cho. So, mezanmi, m di nou sa ke m pa fè tag sa long, so m te jis vle reponn li. So, dezyèm moun m ap tag lan se Haitian Barbie. So, si w pako abòne avèk Haitian Barbie, so m ap ekri non yo anba videyo a, so pou te ka al abòne avèk yo. So, ou menm ti YouTuber ki bezwen abòne, so mwen swete pou ale abòne avèk yo, di yo abòne avèk chanèl ou an tou, so y ap abòne avè w. Wi mezanmi, so lekòl Ayiti, lontan, lontan m te konn pran baton anpil, guys. M te konn pran baton anpil, lè konsa w al lekòl an reta. Si w konn pran baton tou, fè m konnen anba videyo sa, l tèlman funny. Lontan yo te konn bat mwen avèk igwaz, igwaz. Gon lè te rive, yo pa bat ou avèk sentiwon ankò paske sentiwon pwofesè yo kase, sentiwon yo kase. Lè konsa yo fè w lonje men w konsa, pa! Y ap bat ou men, y ap bat ou. Lè konsa yo fè w tòde jip la, mare jip la. Epi tou, oh! M te lekòl Aken, lè sa m te ret Aken, so nan lekòl, m pa sonje non lekòl la non. So m te lekòl la, so yo fè m leve jip mwen anlè konsa, yo bat, yo mare jip la, pim, kout igwaz. Ah! Bagay pike sa, bagay igwaz pike. Lè konsa m konn ap poze tèt mwen kesyon, poukisa yon moun pèdi tan l, li fè igwaz? Waw! Bagay sa tèlman pike. Moun ki fè l la, m ta jwenn moun sa, m t ap benyen l ak kout igwaz la. Igwaz tèlman pike, guys, igwaz tèlman pike. So, twazyèm moun m ap tag lan se Nikki the Realest. M ap tag Nikki the Realest, guys. So, mwen swete pou al abòne avèk Nikki. So, m ap ekri non yo anba videyo a. So, ale abòne avèk yo, guys. Ankouraje yo. So, nou tout ti YouTuber ayisyen yo, ayisyèn yo. So, ann nou ankouraje lòt. So, abòne avèk lòt. So, se ayisyen nou ye, so youn sipòte lòt. So, guys, m te konn pran baton anpil lekòl. M te konn pran baton anpil lekòl. Lè konsa, m al lekòl, m rive an reta. So, y ap bat ou, y ap bat ou. Pa gen bagay ke y ap fè pa w, y ap bat ou. Ou pa konn leson, waw. M te kreten anpil, guys. M te di nou sa m kreten, kreten, so youn ladan yo. So m te youn ladan yo. M pa t konn leson m, guys. Lè konsa, lè m al lakay mwen, mwen bay fo leson. M pa bay leson ke yo bay pou demen an non, paske m gentan konnen ke lè yo mande pou m resite leson sa, m p ap konnen l. M bay yon leson ki fasil. M bay yon leson ki fasil, guys. So, chak jou, lè konsa, lè m rive lekòl lan, guys, so yo bat mwen. Lè konsa, lè m rive lekòl la, yo fè m rete pou leson. Li konn fè 4 è aprèmidi, 3 zè, 2 zè, m still lekòl lan, lekòl lage, m still lekòl lan, ap resite leson, m pa ka konn leson an. Epi tou, lè m rive lakay mwen, y ap mande kote m te, m di, oh, nan leson m te ye, m t ap pran leson lekòl la. Ah, ou ta fou, ou pa konn leson? Bon, m te kreten chak jou, chak jou m te konn rete lekòl la, chak jou m te konn rete lekòl la pou leson. Lè konsa, lè yo bay leson an pou etidye lakay yo nan demen maten, y ap fè resite, yo poze yon timoun nimewo 1 an, y ap fè resite nimewo 1, bagay sa yo. So, m gentan kouri avèk liv istwa m nan men m kouri. Lè konsa, sa m konnen, m gentan wè y ap poze nimewo 1 an, m ale devan, m al resite leson, m panse y ap poze m nimewo 2. M rete la, m ap resite nimewo 2, resite nimewo 2, resite nimewo 2. Yo poze m nimewo 3. M pa konn leson, guys. M pa konn leson an. So, yo fè m rete, yo fè m rete. Men m pran 0. On lòt bagay ankò, jan m te kreten, lè yo ban m 0 nan kanè leson an, m fè 1, m fè yon ti 1. Paske yo te konn bat mwen. W ap pran baton lakay, w ap pran baton lekòl. So, lè m rive lakay, oh, m di m pran 10 sou 10, 10 sou 10. Oh, m fè 0 a, yo ban m 0, apre sa m fè yon ti 1 devan. Epi tou moun lakay yo panse m fè 10 vre, m konn leson. Oh, m konn fè mwayèn 4, mwayèn 5 lekòl men. M te kreten anpil, guys. Lekòl isit nan yon sans m renmen, so si w pa fè devwa w, sa se biznis ou, so w p ap pase klas lan, so w ap depanse. Men lekòl Ayiti, y ap bat ou. Y ap bat timoun yo, y ap bat ou. So, jis kounye a m kwè yo fè sa. Yo bat ou, lè konsa timoun nan p ap byen viv lakay li, li p ap byen manje oubyen, epi tou lè li rive lekòl la ankò, se yon lòt pwoblèm, guys. So, lekòl Ayiti, nan yon sans, li pa bon. Paske m te konn pran baton. Lekòl Ayiti, nan yon sans, baton an pa bon. Baton an pa bon vre. Lè y ap bat timoun nan lekòl pou l pa konn leson, y ap bat li. Li di, lè yo ba w kout igwaz la, li pa dous, guys. Kout igwaz pa dous, kout igwaz pa dous, guys. M ap di mèsi anpil avèk ou menm ki te pran tan w, ki te gade videyo sa, wi, guys. So, sa ke m ap di, ou menm ti YouTuber ayisyen ki ta renmen ke mwen site non w nan videyo ke m ap fè lè konsa, so ekri anba videyo an. So, ekri anba videyo a si w ta renmen ke mwen fè yon, si w ta renmen ke mwen ba w yon rèl sou chanèl mwen an, sa konsa, yon shout out, so m ap ba w yon rèl, so pou moun ka al abòne avè w. So, ede m, m ap ede w. Ann nou grandi ansanm. Nou konn slogan deja, gen bagay, pral gen bagay, ap gen bagay sou chèn nan, guys. So, m ap vin avèk anpil bagay pou nou. So, sa m mande nou ke pou nou ede m grandi, ede m avanse, guys. Ann nou grandi ansanm. Annou grandi ansanm.